Hello, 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 hello. Nou rive sou chanèl Locha Official. Donk tout moun ki gen yon òdinatè lakay ou sipoze an mezi pou fè yon sètifika, yon badge, yon biyè denvitasyon, yon kat denvitasyon, swa yon gradyasyon, oubyen yon maryaj, oubyen yon reyinyon kèlkonk. Donk jodi a, n ap fè youn pou gradyasyon. Dirèk, dirèk. Dakò? Ok, pou sa, n ap ouvri Word, ok, epi n ap pran blank document. Rapid vit, nou gentan pran blank. Donk, nou gentan pran blank document, ok. Epi n ale nou di insert, ok, shape. Dakò? Nou di insert shape. Epi nou ouvri sa, sa pral depann de gwosè ke ou vle fè pou la. Ok, mwen menm m ap fè l nan gwosè sa mwen menm. Ok, m ap fè l nan gwosè sa konsa. Epi nou di shape fill. Dakò, nou di no fill. Shape outline. Wi, ok, epi n ap ba l plis koulè nwa. Dakò? Nou fin ba l koulè nwa. Epi kounye a n ap di insert shapes, epi nou vin la, epi nou drage sa la. Dakò? Drage sa la. Fòk pou nou drage sa konsa. Dakò? Drage sa. Ok? Yon fwa ke nou fin drage sa, epi n ap di, epi n ap avanse la. Fè lòt ti avanse, epi n di edit points. Epi nou vin la, nou klike, nou fè klik dwa, nou di delete points. Yon fwa ke nou fin fè delete points, epi nou vin la, nou klike ankò dirèkteman. Dakò? Nou met sa la. Epi nou vin la, nou klike. Nou met sa la konsa. Baw. Ok. Pandan ke nou fin fè sa konsa, ok. Nou fin fè sa konsa. Donk nou kapab fè, ok, n ap fè yon ti antre sa. Sa toujou, fè yon ti antre. Ok. La, nou kapab fè kontwòl D. Ok, nou diplike. Li vin ban nou 2. Epi nou di shape fill. Epi nou ba li koulè wouj. Epi n ap bay sa anba koulè ble. Shape fill, koulè ble. Dakò, koulè ble. Ok. Epi sa nou diminye nan sa. Wè nou, non, epi sa anba. Ok, epi sa, men. N ap just diminye sa. Just diminye sa pou sa ke nou bezwen fè a pou l ka fèt nòmalman. Dakò? Nou just diminye sa. Donk, m wè si nou bay sa anba koulè wouj lan pito, l ap pi bon. Ok. Epi nou bay sa anlè a koulè ble a. Ok. M santi ke l ap pli nòmal. Ok. A la minit ke nou fin fè sa konsa, epi la n ap di insert ankò, epi nou di shape, ok, epi nou trase sa wotè sa la, ok, nan wotè sa konsa. Ok, nou fin trase l nan wotè sa konsa. Epi nou vin la, nou fè sa ti monte. Nou fè menm bagay la, shape fill, nou bay sa koulè sa, vini. Epi nou di shape outline, no outline. Apre sa nou diplike, avan ke nou diplike li, ok, n ap edit points, vini, nou fè sa, nou edite pwen yo. Nou edite pwen. Ok, lè nou fin edite pwen, nou fè kontwòl D, epi nou shape fill, nou di koulè ble, dakò, koulè ble, epi nou diminye, nou diminye, nou fè menm jan avèk talè la. Diminye li, menm jan avèk talè la, dakò. Wi. Ok. Men nou ka fè yon ti diminye wouj ankò. Ok. Yon fwa ke nou fin fè sa konsa, epi nou pral mete ransèyman ke nou genyen yo, non lekòl la, epi sa n ap fè a. Dakò? Avan sa, n ap klike, ok, epi nou klike, ok, nou klike la, vini. Klike, nou peze kontwòl, nou pral fè sa ke nou rele yon gwoupman. klike la, ba, kontwòl, nou klike sou sa, fòma, gwoup. Nou vin la, nou klike sou wouj la avan, kontwòl, epi ti plis la parèt, nou klike sou ble a, epi fòma, epi gwoup. Dakò. Nou klike sou sa a kounye a, tout sa ansanm, kontwòl, nou klike sou sa. Nou klike sou fòm sa tou, epi gwoup. Gwoup. Ok. La, tout bagay gentan kòmanse kòrèk. Kounye a, sa ke nou pral fè? Kounye a, nou pral ekri non lekòl la. Nou pral ekri non lekòl la ki se Inivèsite UHNN. Dakò, ki se Inivèsite UHNN. Insert, epi Word. Ok. Inivèsite. Ok, UHNN. Dakò. Kounye a nou vini la, nou seleksyone, nou di Home, epi nou mete l avèk Times New Roman, epi nou ba li koulè blan. Dakò? Epi nou deplase li, nou mete l an gra, epi n ap diminye nan gwosè lan pou l ka pran ti pati ble an sèlman. Ok. Jiske la, m panse nou kòmanse fè travay la. Ok, kounye a insert ankò. Word. Ok, kounye a nou rive nan Word. Ok. N ap ekri graduation et prise de coiffe. Ok, n ap ekri graduation et prise de coiffe. Graduation et prise de coiffe. Ok, graduation et prise de coiffe. Ok, eskize m, manke N nan. Graduation et prise de coiffe. Ok, nou seleksyone, epi nou vini nan Home. Kounye a, n ap mete l avèk Old English Text Empty. Men Old English Text Empty. Ok. Kounye a, sa a, n ap vini nan fon klik dwa, n ap nan Format Shape. Lè nou rive nan Format Shape, n al nan Text Option, epi nou di Text Fill, nou di Gradient Fill. Epi n ap ba l de koulè, wè, la e kat koulè, pou nou ka delete li, nou klike, nou vin la, nou delete, nou vin la ankò, nou delete. Premye koulè la, n ap ba l koulè ble a. Pou nou ka design li byen. Dezyèm nan, n ap vini, n ap ba l koulè wouj la. Ok. La, m panse, men ni. Ok. N ap fè bagay lan nòmal. Epi, nou vini nan Home ankò, epi nou desann gwosè tèks la. Nou mete l an gra, dakò. Toujou sonje pou nou mete l an gra, dakò. Ok. Nou fin desann gwosè tèks la, epi nou vin la, nou mete l la. Ok. Apre sa, sa nou gen pou n fè ankò? Home, epi nou di Shape, epi n ap pran ti fòm sa a. Men ni. Epi nou vin la avèk sèk sa. Shape outline, nou di no outline. Shape fill, nou di picture. Nou di work offline, desktop, ok. Imaj sa, se nou menm ki pou fè l oubyen pou nou download li. Men ni. Donk, imaj sa, se nou menm ki pou fè l oubyen chèche download li. Dakò? Fè li oubyen chèche download li. Ok. Donk, ok, imedyatman nou fin mete imaj la konsa, graduation et prise de coiffe. Donk, kounye a nou pral ekri ransèyman yo la. Nou pral ekri ransèyman nou yo la. Nou pral ekri ransèyman nou yo anba isi a la, ok, n ap vin la pou n ekri ransèyman nou yo. Pou n ekri ransèyman yo, n ap di insert, wè, epi n ap di text box. N ap klike sou flechèt la, epi n ap vin la, n ap di draw text box, epi nou vin la, n ap draw text box nou an. Dakò. Epi nou di shape fill, nou di no fill. Ok. Epi nou pral ekri ransèyman yo andan text box la. Ok, n ap ekri ransèyman yo. Donk, gade videyo a pou nou wè kisa m ap ekri yo, epi pou nou ka ekri yo tou. Donk, nou menm, nou ka gen lòt bagay nou ap ekri, men mwen menm sa m ap ekri an, sa yo ban m fè an, se li m ap fè. Dakò? Ok, mwen deja fin ekri pa m yo, m pa t vle fè videyo an twò long. Mwen deja fin ekri pa m yo, donk m pral nan la, mete l avèk Times New Roman. Ok, epi tou m vin la, m santre l pou plis bote. Dakò? M la, m santre li pou plis bote. Dakò? Epi m vin nan fòma, m di shape outline, m di no outline. M etire liy lan. Dakò? Donk la, kounye a la, kat nou an ta sanse fini la. Kat nou an sanse fini. Kounye a nou rete pou n gwoupe tout bagay yo ansanm. Dakò? Nou klike la, epi nou di kontwòl, epi lè nou wè ti plis la parèt, nou vin sou sa, nou klike. Epi tou, nou pran sa ankò, kontwòl, ok, kontwòl, dakò, kontwòl, epi nou al nan fòma, nou di gwoup. Nou gwoupe sa yo ansanm. Epi nou vini nou pran sa a, ok, epi n ap gwoupe tout ansanm, ok, epi nou di gwoup. Donk nou gwoupe yo ansanm. Yon fwa ke nou fin gwoupe tout ansanm, dakò, kounye a la n ap kapab kopye yo epi nou kapab kole yo tou. Nou kapab kopye yo pou nou kole yo pou nou gen plizyè kat nan fèy nou an. Ok, yon fwa ke nou gwoupe tout ansanm, ok, nou gwoupe tout ansanm nèt, ok, la, yon ti bagay ki manke, ok, nou gwoupe tout ansanm nèt nèt, dakò, yon fwa ke nou fin gwoupe yo, ok, m ap eseye ti yon ti zoom, m wè li yon ti jan gon ti gwosè, ok, epi nou klike, epi nou fè kontwòl D, pandan ke nou fin gwoupe tout ansanm, epi nou pran li, nou pran sa, nou mete li la. Dakò? Nou pran sa, nou mete l la. Donk la, nou gentan wè, nou vin gen 2 kat. Nou wè li? La, nou vin, nou wè ke nou gen 2 kat, men lè nou fin fè enpresyon an, n ap pran yon sizo, nou koupe sa la. N ap vin gen 2 kat, epi n ap diplike lòt yo, n ap fè kontwòl D, nou mete yo la, nou mete yo la, oubyen nou fè kopye, kole sou. Dakò? Donk, se videyo sa nou te pote pou ou. Rete branche sou chanèl la pou plis videyo. Dakò? Mèsi bokou. Donk, se te Loucha Officiel, Ti Kenol Kente Loucha, Kente le Sage. Pa ezite envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou ankouraje nou. Dakò? Mèsi bokou. A la pwochèn. Rete branche pou yon lòt videyo.